Jodi a la m pa konnen non, men fò m ta fè yon ti sipèvize klas yo wi. Paske gen lontan m pa sipèvize klas yo, m pa t la, m antre kounye a la, fò m sipèvize klas yo yon fason pou m wè si tout bagay ap mache nòmal. Yo wè sa w t ap di a menn, wè nou rive anvan mèt la. Wè sa w t ap di a, nou rive anvan mèt la wi menn. Bon, sa n ap fè lè l vini, n ap tann li pou n mande l kote l te ye, sa l t ap fè menn. Paske fò n konn tout sa l t ap fè yo menn, paske tifi a e nan men nou l ta dwe, li pa ta dwe nan men mèt la. M te pale avè w deja menn, m te pale avè w deja, mwen m te di w lè m te wè yo a. Bon, m pa konn kote ou t ap prale menn, men m te wè yo mwen menm, m sur et certain yo m te wè. Ki mèt la ki pa t ap janm vin lekòl bonè? Ki mèt la? Mèt la wi ki pa t ap janm vin lekòl bonè. Wè nou te mèt vin byen bonè nou vin nou wè l, nou vin ta nou wè l. Mèt la al fè yon lòt wout, mèt la al fè woul a tifi moun yo. Sa fè l rive nan direksyon. Bonjou tout elèv mwen yo, kòman nou ye? Nou ka remake ke jodi a m an reta, se pa fòt mwen. Se kawoutchou machin mwen ki te pran pàn, m te oblije pase nan garaj avè l al ranje l. Se sa k fè w wè m bay ti reta a. Sa p ap repwodui ankò. Ye brek mwen gen la. E kounya w ap antre nèg. Kounya w ap vini mon ami. Machin ou ki te pran pàn. Jodi a machin ou ki pran pàn, enben nou la anvan w. Nou la anvan w e nou konn sa k te pase a. Pa vin bay moun may la, vin pran pòz se machin ou ki te pran pàn. Nou konn tout bagay yo. Nou pral jere sa nou de la. Ou mèt ou pa menm bezwen antre nan sal la menm non, ou pral sòti, ou pral tann nou deyò a pou n te ka jere sa. Ti mawozo sa bezwen pase may sou nou, gad figi misye mesye. Gare, e pi gran pi gran pase nou wi menn. E pa pi fò pi fò pase nou non, e mafya lari a n ye, nou konn lari a deja menn. Bon jan misye di w sa deja menn, ou mèt degaje w, pran zòn lari a pou w n ap vini talè konsa. Ou pa menm bezwen antre nan sal la, si w antre nan sal la n ap gaye ba la nan sal la. Al tann nou nan lari a, n ap vini. Nou konnen ti mesye talè, ban m di nou non, n ap pale deyò a, vini, vini pou n ap pale deyò a, paske bagay sa yo, e bagay konplike wi, nou pa ka pale yo la, ann al pale yo deyò, n ap pale yo nan lari a, bagay, men mesye kite m antre nan sal la, nou pral pale yo aprè oubyen sa n ap fè. M al di misye, m di misye konsa n ap fenk sot deyò bagay, misye menm ap di nou pil radòt, sesi sela, se lòt bo, kite l antre nan sal. Sa n ap fè, nou p ap kite misye antre nan sal, n ap tou pran l kote l tou cho a la, li tou kwit. Nou pa nan kite sot deyò. Enben, sa l ye wi menn. Nou p ap kite misye antre, n ap tou al jere bagay yo la paske m deja pa fè bèl nòt deja menn. M ap tou itilize mwayen sa pou m fè misye met 10 pou mwen pou tout ti matyè m fè yo nèt nèt. Sa m di w la menn pou tout ti matyè yo nèt pou misye met nòt mwen. Mon ami wè jan vizaj mwen fennen la, m pa ka pale anpil. Al tann mwen deyò a tande. Paske si se pa sa la, se swa w al tann mwen deyò a, oubyen m pran wout direksyon an. Tande mon ami, swa w al deyò a tann mwen pou n pale, pou n fè dil la, oubyen m pran wout direksyon an. Ti mesye, pa bezwen gen tout vyolans sa tande. M ap tann nou deyò a. Nou pa bezwen gen tout vyolans sa bagay. Nou pral jere dil la deyò a. Dil antre nou. Bagay sa ap rete antre nou. Menm si m poko konn sa nou wè a non, bon m poko konn sa nou pral pwopoze m. Bon si e pa sa m panse a e pa sa, mesye, n ap gen gwo pwoblèm avè m wi. N ap gen gwo pwoblèm avè m wi. Antouka m ap tann nou deyò a kòm m wè n ap mete m cho. E sèl ti travay sa m gen papa talè la. Ok m ap tann nou deyò a tande ti mesye, m ap tann nou deyò a. Ey, piga de ti mesye sa yo, de ti landeng sa yo vin wè, tifi a te nan machin mwen non. Paske si yo wè tifi a te nan machin mwen la, bagay la pral rèd pou mwen wi, nèg sa yo pral manipile m la, nèg sa yo deja sanble manipilatè deja. Nèg sa yo ta vin gen kontwòl mwen la. Kyèt mesye, e sèl ti djòb sa m gen, e tifi a e minè li ye, m ka pran prizon, m ka pèdi travay mwen mesye, gade pwoblèm nan kò m. Ye bre ban m di w. Wè m te konn tout sa k pase. M chwazi chire bagay la an blòdè a blòdè avè w. Malgre w tou ap fè fake avè m, m tou ap jere bagay la an blòdè a blòdè avè w. M sispèk e sèl ti travay sa m ka genyen m jere bagay la an blòdè avè w. Men pa vin ban m manti. Wè sa k fè? Lòt patnè a, li pi strik. Men m pa kite misye vini paske m konnen misye ka ba w bèl dan bèl bagay. Men m vin jere bagay la an patnè avè w. Kisa menm nan, kisa w anvi pale? Mwen m pa konn de kisa w ap pale mwen menm. M pa konn de kisa w ap pale. Di m kisa w ap pale a, man, epi pou m konn sa pou m di w, man, paske ou ban m latwouy la, man. Ou fè kè m ap sote pou granmesi, man. Èske gon pwoblèm nan sal la oubyen sa k pase menm? Mon ami, ban m di w, ou wè mwen menm, m pa timoun piti. Se sa k fè m vin chwazi vin regle bagay la an patnè avè w, paske mwen menm m gen langaj, m gen pawòl, m ka pale avè w, lòt patnè a li menm li parèt li pwopoze w bagay la. M konnen w se fyète nan mache nou. M konn sa. Pa vin pran pòz bagay ou la, vin fè makak, vin bagay. M vin jere yon dil avè w, jere dil la avè m. Pa vin pran pòz sesi sela se lòt bò la. Ey, kòman nèg, ey, talè, kote nou te wè m menm? Kòman nou te fè wè m? Ki kote nou te ye menm? Ki kote nou te wè, ki kote nou te ye menm? Kòman nou fè wè m? Paske, m pa wè sa pou m ta di w la non menn. Ban m, ebyen kòman n ap jere sa menm? Kòman n ap jere sa? Bon, ok, m konnen w te wè m menn. Ok, ou te wè m, ou pa pale. Alò, w fin jere bagay la an granmoun avè m. Ou se elèv mwen, m pa konsidere w kòm elèv mwen, m konsidere w etan patnè m, nou vin jere yon bagay an granmoun. Kisa n ap di menm? Alèz, kounya w kòmanse ap pale mwen, kounya mwen w kòmanse ap bay, ap pale mwen. Ban m di w, m pral pale avè w trè senp. Trè senp, trè janti. Wè afè premye a, e mwen menm li ye kounya. Afè premye a, mwen k ap premye nan sal. Lòt ti patnè ap dezyèm. Etap sa, m premye, etap k ap vini, li dezyèm. Etap k ap vini, li dezyèm, etap sa, m premye. Ou konprann my niggas? Premye, dezyèm. Afè tifi dèyè a m wè k ap pede premye a, lòt ti dam nan ki te nan machin an ap pede bay pwen an, mon ami, depi e yo ki vin anvan m, m ap di sa nan direksyon an.